Kretyen yo anba eprèv. Leson dominikal 30 me 2021. Lekti Jak premye vèsè 2, 9. Epi tèks dò, yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan lè Bondye fè kichòy pou li. Jak premye vèsè 9. Bondye beni chak frè sè nou yo ki toujou patisipe nan leson dominikal soti samdi pou rive dimanch sou chanèl la. Ansanm avè m, mwen swete ke Bondye akonpanye nou, Bondye pwoteje nou. Leson an gen 2 pwen. Premyè pwen an di rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou, n ap jwenn sa nan 1 Pyè premye vèsè 6 rive nan 7. Epitou, dezyèm nan di atitid nou dwe genyen nan eprèv yo. E n ap jwenn li nan Jak premye vèsè 2 rive nan 8 an. E ke mwen di Bondye mèsi pou gras li, mizèrikòd li fè m kado paske l ban mwen lavi. E ke m dòmi mwen leve an byen. Se konsa m konnen chak frè sè mwen yo, ke Bondye akonpanye nou malgre tout difikilte, malgre tout e sa ki pral rive nan lavi nou, men Bondye fè nou gras, li pwoteje nou, se paske Bondye renmen nou. Ebyen kounye a nou pral wè yon kretyen ki anba eprèv, nou pral wè eprèv la, kisa ki yon eprèv? Nou pral gade sa ansanm avè m pou nou wè eprèv la li menm kòman li vini, oubyen eprèv la èske li se yon mal bagay, e lè yon kretyen anba eprèv, èske sa li, èske vrèman se yon bon bagay oubyen yon mal li ye pou kretyen an? E nou gen entwodiksyon leson an, n ap pale di leson pase nou an te entwodui lèt Jak la, nou te wè kilès Jak te ye, nou te wè nan kat Jak la, ki Jak ki te ekri lèt sa, epitou nou te wè nan ki ane li te ekri lèt la, nan ki ane li te mouri, epitou kisa Jak sa li menm li te ye. Oke, nou te gade otè a ak dat lèt la ekri epi destinatè ak sa ki gen anndan liv la. Jodi a n ap kòmante ak premyè tèm lèt sa a trete ki se eprèv yon kretyen kapab rankontre nan lavi sa a. N ap gade an premyèman lye rezon yon kretyen epwouve, an dezyèm lye, atitid kretyen an dwe genyen nan eprèv yo. Premyè pwen, rezon Bondye itilize eprèv yo nan lavi nou. Rezon ke nou jwenn Bondye itilize eprèv yo nan lavi nou, paske Bondye li menm, li gen yon rezon ki fè li eseye kite nou, eseye pase nou anba eprèv pou l wè ki jan nou ye e ki de jan moun nou ye, kòman n ap mache ansanm avè l. Se sa k fè li toujou la pou l, li toujou la pou li itilize pou l epwouve nou anba eprèv yo. An nou al gade dapre 1 Pyè premye vèsè 6, 1 Pyè premye vèsè 6 a 7, men kisa 1 Pyè premye vèsè 6 a 7 la di, l di, sa nou kontan, sa fè nou kontan anpil, menm si kounye a nou blije gen lapenn anpil pou yon ti tan, avèk tout kalite eprèv n ap sibi yo. Paske konfyans nou se tankou lò li ye, yo blije pase lò a ki yon bagay perisab nan dife pou wè si li bon. Konsa tou, konfyans nou ki gen plis valè pase lòt lò a gen pou pase anba eprèv tou, pou nou ka resevwa louwanj, onè ak respè lè Jezi Kris va parèt. Men pou kisa kretyen an li menm, li gen rezon pou Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Se pou Bondye gade ki jan kretyen an li menm, èske kretyen an li menm li gen lafwa, èske kretyen an vrèman l ap sèvi Bondye, èske kretyen an kenbe pwomès ke Bondye fè l yo. Paske gen kretyen, gen moun ki di yo se kretyen, se pandan bagay yo bon pou yo, pandan tout bagay ap mache, yo pa malad, yo jwenn manje, yo gen kay, yo gen tout lòt bagay yo, e pitit yo nan pye yo, madanm yo, mari yo ansanm avè yo, sa vle di tout bagay, sa vle di moun sa li di li se kretyen. Men èske si yon difikilte ta vin tonbe sou moun sa, l ap toujou kretyen? Tankou jan nou ap pran egzanp de Jòb. Nou wè Jòb, jan ke Bondye li menm, li te pase li anba eprèv pou l wè kòman èske li ap sèvi l oubyen èske l ap pèdi lafwa, l ap lage l. Malgre nou wè pitit li yo, tout byen l yo te ale, jiskaske menm madanm ni te nye l, te vire do kite l, men li te toujou kenbe fèm. Se sa k fè Bondye toujou itilize kretyen an pou anba eprèv, pou l wè vi l ap mennen an, kòman li ye ansanm avè l. Rezon an, eprèv Jak ap pale nan vèsè sa a, se difikilte ak pèsekisyon yon kretyen ap andire pou non Kris la li pote a. Se pa rezilta peche oubyen erè yon moun fè. Non. Eprèv sa a, se pa dèske peche nou yo, gen moun ki dakò, ki lage tèt li nan anba eprèv, nan de seri bagay ki pa bon, moun sa ap soufri pou li. Men non, eprèv sa y ap pale a, se lè yon moun ap sèvi Bondye poutèt non Bondye a, y ap kritike w, poutèt non Bondye a yo pa vle wè w, poutèt non Bondye a y ap pa, ou, yo ka arive bat ou, yo arive mete w nan prizon, jan nou jwenn Pyè, nou jwenn apòt Pòl, nou jwenn lòt sèvitè toujou, de sèvitè ki t ap pase de mizè. Sa vle di moun sa yo, se eprèv sa ke Bondye ap epwouve moun sa yo, l ap itilize kretyen an pou l wè èske l p ap abandone oubyen l p ap kite, li p ap kite non Senyè a, paske l p ap ka sipòte ankò. Nou pral gade kòman sa ye nan anba eprèv Kris la. Sa pa rezilta peche n. Pa gen moun ki ta renmen pase anba eprèv. Non. Pa gen moun mezanmi nan kò sa a, pandan w ap viv pou wè yon moun kenbe w l ap bat ou, oubyen mete w nan prizon, oubyen yon moun fè w rete san manje, oubyen yon moun vini la, li kòmanse ap joure w, yon moun vini, l ap fè w pase de seri mizè. Pa gen moun ki ta renmen sa. Men, yon kretyen fò w pase anba eprèv pou w kapab kenbe lafwa w nan Bondye. Men se yon mwayen Bondye itilize pou fòme karaktè epi disiplin lavi nou. Nou vin genyen anpil matirite nan eprèv yo. Jòb, apre li te fin epwouve, te di, Mwen konnen, mwen konnen, Senyè, ou gen tout pouvwa. Ou ap fè tout sa ou mete nan tèt ou pou ou fè. Ou te mande m pou m koute sa ou ap di a, pou m pare pou m reponn ou. Sa m te konnen sou ou a, se sa moun te di m ase. Kounye a mwen wè ou ak je mwen. Se konsa, mwen wete tout sa mwen te di. Mwen kouche, e mwen kouche sou sann ak nan pousyè, m ap mande padon, dapre Jòb 42, vèsè premye, 6 la. N ap jwenn jan Jòb li menm, apre Senyè a te fin epwouve l, apre li fin sot anba eprèv, li te kòmanse ap pale, paske Jòb te santi sa vrèman, e li te toumante, li te kòmanse pral repwoche Senyè a, e sa k fè Senyè a te parèt, l ap poze l kesyon. E se la a ke Jòb pral konnen kilès ki Bondye a. Sa montre nou Jòb vin gen plis matirite apre eprèv li yo. Yon moun ki leve l jwenn manman l oubyen papa l ap fè levanjil, yon moun ki pa konn anyen, dyab poko pèsekite l, li pa leve yon fanmi, e nan yon fanmi kote e li jwenn paran ap bay dyab manje, epitou dyab leve dèyè moun sa, moun sa poko ka pase anba eprèv. Moun sa lannik leve, li jwenn paran l nan levanjil, li pa konn sa k rele de pèsekisyon, li pa konn sa k rele okenn anyen, moun sa n ap wè l ap mache nan levanjil nenpòt jan, e li toujou vag nan levanjil la. Paske poukisa? Li poko pase anba eprèv, li pa konnen kisa ki rele Bondye a. Malgre l konnen, li tande y ap pale de Bondye, men l poko fè esperyans avèk Bondye. Sa vle di, si Bondye poko fè esperyans ansanm avè w, epitou pou l wè kilès ou ye, epitou konsa tou pou konn kilè grandè Bondye, sa vle di la a, ou poko pase anba eprèv, e w ap difisil yon kretyen konsa, se sèl Bondye ki pou pa ede kretyen sa a e tonbe. Paske yon kretyen ki pa epwouve, yon kretyen ki pa pase anba eprèv, yon kretyen ki pa konn kilès grandè Bondye, w ap wè kretyen sa a, li pa pran anyen pou anyen. E konsa nou jwenn anpil moun, anpil kretyen e ki ap fè levanjil, ki pa konn anyen ki ap pase nan mond la, li viv nenpòt fason, sa vle di moun nan pran nenpòt bagay lejè. E ke yon kretyen tou ki epwouve, yon kretyen ki malad, avèk lafwa l, li konnen kèlkeswa pèsekisyon, kèlkeswa bagay, li konnen Bondye. Bondye l ap sèvi a, se li k ap delivre l. Moun sa a priye, l gen lafwa, epitou nou wè moun sa a Bondye mete l sou de pye l, oubyen moun sa a te gen yon pwoblèm k ap trakase l, moun sa a li mete konfyans li, di Bondye ap ban m rezilta, Bondye ap retire m nan sa m ye a, li kenbe lafwa l, li kenbe jiska lafen, e jiskaske Bondye delivre l, sa se yon kretyen ki pase anba eprèv e ki ap konnen grandè Bondye e k ap gen matirite nan levanjil e nenpòt bagay pa ka deranje moun sa, nenpòt bagay pa ka voye moun sa jete lwen. Jan ke nou wè Bondye li menm, li te epwouve kilès, li te Abraram pou l te kapab al mande l ba l Izarak ofri kòm sakrifis yon sèl pitit gason an. Ebyen, se sa k fè kretyen an li menm, nou bezwen epwouve, pase anba eprèv. Eprèv pa yon bagay, pa yon bagay, pa yon move bagay. Sa vle di yon kretyen l ap soufri nan eprèv yo. Paske eprèv la li menm li pa dous, men yon kretyen ke lè w pase anba eprèv, se fò ou vin pi fò, se matirite ou vin gen nan levanjil, e konsa ou vin konnen kilès Bondye ye, lè sa a ou konn kòman pou mennen karaktè w, konn kòman pou mennen bak ou byen nan levanjil. Mwen swete ke Bondye beni chak moun ki t ap gade leson sa, e sa se premyè pwen an, nou pral antre nan dezyèm pwen an. Si ke w gen kesyon, poze li, e konsa nou kapab reponn. Dezyèm pwen, atitid nou dwe genyen nan eprèv yo. Konpòtman, lè y ap pale de atitid, konpòtman, kòman w ap, kòman w ap fonksyone, kòman w ap aji, kòman ou menm lè ou nan moman eprèv yo, kijan sa pral ye nan, pou ou, dapre Jak premye vèsè 2, 8 la. Paske eprèv yo ede nou konnen pi byen plan Bondye. Se sa eprèv la, li menm li li fè nou konnen plan Bondye, li fè nou konnen kilès Bondye ye, li fè nou konnen kijan Bondye kapab ede nou nan moman eprèv yo, nan moman difikilte yo, kòman Bondye kapab ede nou. Premyèman, atitid Jak mande kretyen yo pou yo genyen lè y ap konnen moman difisil se kè kontan. Pandan w ap soufri, pandan w nan eprèv yo, ou dwe fè kè w kontan. Paske, se la a ke Bondye pral sèvi avè w. Se la a ke Bondye pral pase avè w. Si ke w pa ka soufri, kè w pa kontan, e dyab la l ap jwenn pou l fè nenpòt Dyab la ap fè nenpòt sa, l ap met nenpòt tantasyon, l ap met nenpòt bagay nan tèt ou. E pa bliye, tantasyon an pa peche, men si ke ou dakò, ou dyab la, pandan bagay la vin nan tèt ou fè aksyon an, se aksyon an ki peche. Pandan ke nou ap gade a, nou dwe gen kè kontan. Vèsè 2 rive nan 4, sa vle di Jak premye a. Li pa fasil pou yon moun gen lajwa nan eprèv. Li pa fasil. Pandan w ap soufri, Pandan w nan difikilte mezanmi pou kè w kontan, li pa fasil. Tout moun konnen soufrans pa dous. Men, paske yo ede nou grandi espirityèlman, nou ka konsidere yo kòm yon bagay ki pozitif. Malgre soufrans, malgre eprèv, malgre tout sa n ap andire nan lavi nou, li pa dous. Men, nou dwe toujou konsidere sa a. Paske eprèv la, li menm li ap moutre nou kòman nou ka grandi espirityèlman. Nou dwe toujou konsidere se yon bagay ki pozitif, yon bagay ki bon nan lavi nou, yon bagay nou pral reyisi nan lavi nou, malgre soufrans la di. Yo gen anpil avantaj espirityèl. Jak ban nou de avantaj nou jwenn nan eprèv yo lè nou konsidere yo kòm yon sijè lajwa. Ki premyèman? Nou vin gen anpil pasyans. Sa vle di pandan w ap soufri a, ou di, a, yon jou kanmenm, m konnen Bondye ap delivre m. Paske jou m nan, se jou m nan k poko rive, sa vle di malgre pandan w ap soufri a, ou li, li rann ou vin gen anpil pasyans. Paske pasyans lan li menm, e, epi pasyans lan, sa pral akonpli travay li nan pou nou e ka vin pafè. Sa vle di pandan w ap pran pasyans lan, pandan ke w rete w ap tann nan e ou konsa tou w ap aprann la parole de Dieu. W ap travay e li pral vin fè ou pafè, w ap vin gen yon lavi ki sensè, ki dwat devan Bondye. Gen yon pwovèb ki di, La patience est amère, mais son fruit est doux. A vle di, pasyans pandan w ap soufri a, pandan w ap pran pasyans la, ou nan yon pwoblèm, W ap soufri vrèman, gon gwo soufrans, gon gwo bagay w ap andire. Pasyans la li anmè nan bouch ou. Pandan w ap bagay la, se yon gwo difikilte w ap andire. Se yon gwo soufrans, men pa bliye apre w fin soufri, w ap gen lajwa. Apre ke ou fin soufri, w ap vin gen fri a, l ap dou, l ap gou nan bouch ou. Pandan soufrans lan, pandan pasyans lan, pandan w ap rete tann nan, li anmè nan bouch ou. Men, lè ke ou rete tann avèk pasyans, ou rete tann avèk anpil lafwa, konfyans nan Bondye, lè w reyisi, lè sa w ap gen kè kontan, lè sa ke fri sa vin dou, vin dous nan bouch ou. Lafwa nou pase anba eprèv. Nou vin sanble ak yon boul lò k ap pase nan dife, dapre sa nou te sot li nan 1 Pyè 6 vèsè 7 la. Lapòt Pòl di kretyen Wòm yo, Nou konnen lè n ap soufri, sa fè nou gen pasyans. Lè nou gen pasyans konsa, sa ban nou kouraj pou nou soufri. Plis nou gen kouraj, se plis nou gen espwa, nan Women 5 vèsè 4. Plis nou gen kouraj, se plis nou gen espwa yon jou n ap delivre. Bondye pèmèt nou epwouve pou teste ak fòtifye lafwa nou. Lè nou pèsevere nan eprèv yo, nou vin fò nan lafwa nou. Vanyan epi gen anpil kouraj. Gen yon otè ki di, En persévérant dans ses tribulations, l'homme s'habitue à soutenir des combats. Sa vle di, n ap jwenn otè sa, gen yon otè ki di, ebyen pandan ke lòm ap pèsevere nan tribilasyon nou yo, lòm li abitye soufri, ebyen ke n ap jwenn anpil, n ap pote anpil konba, n ap gen anpil viktwa. Paske pandan n ap soufri a, pandan n ap pèsevere a, pandan nou nan tribilasyon an, se nan moman sa a ke n ap jwenn anpil viktwa, n ap pote anpil, nou nan anpil konba e n ap genyen batay la. Pasyans kòm youn nan karakteristik fwi Lespri a. Wi, n ap jwenn sa nan Galat 5, vèsè 22, pasyans nan li menm, li se yon fwi Lespri, ke pandan w ap pran pasyans lan, w ap gen laviktwa. Se yon kalite ki endispansab pou yon kretyen. Lè kretyen an pèsevere nan soufrans yo, l ap vin akonpli sou tout pwen, jan lapòt Jak di a. L ap vin, lè kretyen an pèsevere nan soufrans yo, l ap vin akonpli nan tout pwen, Jak li menm li di la. 2. Lè pasyans sa fin akonpli travay li nan lavi nou, n ap kapab bon nèt, e sou tout pwen, byen devlope san nou pa manke anyen, nan Jak premye vèsè 4. Yon kretyen ki angaje l pou li grandi, devlope, pou li vin gen matirite espirityèl, mo ki tradui akonplisman, eskize m akonplis, nan Bib fransè a, se mo grèk teleios ak alokleos, ki gen sans bi ak achevman sanktifikasyon an. Si pasyans lan se vwayaj la, matirite espirityèl se destinasyon an. Amèn. E lapòt Pòl fè te mande kretyen Korent yo pou yo vin granmoun espirityèlman nan 1 Korentyen 14 vèsè 20. Ke Bondye beni nou, mwen swete Bondye akonpanye nou frè m ak sè m yo e bay opinyon pa w dapre sa w sot aprann nan. Espere nou pou yon leson k ap vini dimanch.